Ok, mwen parèt deja avèk chapo mwen, kenbe nan men m, tèt mwen byen ba pou m salye ou menm espesyalman ki fè pati de planèt la. Epi ou menm tou ki kanpe o bò, ki kanpe akote planèt la, ki poko enskri, ki poko abòne, ki poko like, ki poko pataje sèvis ke n ap bay la, m swete w pa mize nan wout, fè sa touswit. La mwen pote yon videyo pou nou, kote m pral montre nou kèlke trik, kèlke pren k ap itil nou anpil, ou menm ki ap itilize laptop, desktop, etc. Alò, sa m pral montre w la, n ap pral konstate ke òdinatè mwen an gen yon vitès. Òdinatè mwen an gen yon rapidite. E la, ou kapab remake, òdinatè mwen gen yon rapidite. E n ap pral remake, la, kòman l fè gen rapidite a? Donk, se mwen menm ki parametre l la. W ap wè gen Windows, depi w al klike nan anvlòp la, nan anvlòp ke m klike sou li la, w ap remake li pran yon tan pou li louvri, men se pa menm jan avèk Windows pa m nan, wè, avèk òdinatè mwen, vwala. Wè, òdinatè mwen, e malgre mwen poko menm fè check-up pandan jounen an, men ou ka remake, konstate ke òdinatè mwen enpe rapid. E m ap pral avè w pou kapab wè, e se pa paske òdinatè m nan gen yon kapasite ki ankò plis ke pa w la. W ap pral wè, w ap gentan, ou ka remake òdinatè mwen genyen sèlman 117 jiga, ki se yon, li gen yon disk di 128 jiga ladan. Mwen deja boule yon gran kapasite, m genyen sèlman 32.1, 32,1 jiga ki disponib. Sa vle di, machin nan gen tout posibilite pou l te lan, pou l te bay move sèvis. Men, mwen travay ladan, mwen travay ladan. Donk, mwen fè klas li, mwen fè lizaj pou li. Alò, se sa ki fè mwen kapab, ou ka remake mwen genyen yon rapidite, yon vitès. Donk, n ap pral wè, pa egzanp, si m ta va ale ankò, se pa yon òdinatè ki genyen ladan yon RAM 12 jiga RAM, ou ka remake se 4 jiga RAM, petèt pi piti RAM pase machin ou menm w ap itilize a. E ou ka remake ankò tou, mwen genyen mikropwosesè mwen ki se 2.30, padon, e poutan ou menm pa w la ka 2.60, 2 pwen, etsetera. Alò, ou kapab remake òdinatè mwen an gen yon travay ki fèt ladan anplis. Alò, se travay sa yo ke mwen menm mwen pral, mwen vini la pou m montre. Premye bagay m pral montre w, wè premye bagay astis ke m pral montre w nan Windows ou an. Men sa w pral fè pou mwen. W ap klike nan bouton Windows la. Sa mache pou nenpòt Windows. Pa kont mwen gen Windows 11 la, li mache ladan. Alevwa ou menm ki gen Windows 7, Windows 8.1, Windows 8, Windows 10, l ap mache nòmal. Lè w fin klike nan bouton demare a, oubyen nan touch Windows nan klavye òdinatè w lan, w ap prale dirèkteman nan klavye a pou w al tape pou mwen tan pou san tan. M ap ekri l la, e vwala, m ap pral ekri pou wè. W ap prale nan ekran òdinatè w lan, ya, m ap fè sa, m ap ekri l, w ap ekri pou san, epi w ekri tan, epi w ekri pou san. Wè, sèlman sa, epi w ap valide l. Epi valide, padon, valide, on appuie sur la touche, voilà, sur la touche Entrée. Le voilà, sèlman sa w ap fè, wè. Sèlman sa w ap fè. Wè, hein, sèlman sa w ap fè, w ap tape, w ap prale, w ap tape touch Windows, hein, touch Windows. Epi lè ou fin klike sou touch Windows lan, w ap antre sa ou wè m mete anlè a la, pousan, tan pousan, epi w ap valide l avèk touch antre. N a pral wè. Ok, m ale, mwen klike sou bouton Windows mwen. M ap tape sa m te di nou an, pousan, e tan, ok, Pousan, tan, epi m di pousan. Otomatikman, lè w fin tape sa, epi ou valide avèk touch antre. W ap wè. La, ok. Nou ka remake li voye m nan yon fenèt ki genyen anpil fichye. Nou ka remake m pa fè check up. Wè, m pa fè check up, m pa fè analiz sa nan òdinatè m nan, padon. E sòti de yè a rive jodi an. Wè, yè ak jodi an ke m fè check up sa. Wè, men ni, e nou kapab konstate konbyen eleman mwen genyen nan òdinatè la ki pa bon, ki initil. Sèlman yo okipe espas òdinatè lan, bon fonksyònman òdinatè lan. Sèlman, men pa anyen yo ye. Tout sa w ap gade la, se viris ki machin nan atrape sur entènèt avèk antiviris ke mwen gen nan machin nan. Toujou met sa nan tèt ou. Yon antiviris ou met nan òdinatè ou, enstale nan òdinatè ou, pa vle di ke machin nan p ap pran viris. Sa pa vle di ke machin nan epanye w de viris e w ap pran sou entènèt. Se youn nan rezon, lè w al louvri yon plaj entènèt, w ap toujou wè antiviris ou genyen nan machin ou an monte mesaj ba ou, di w analize rezo, analize rezo ou pral navige sou li a avèk antiviris ki sou machin ou an. Si w pa konnen lè mesaj la monte, ou tou senpleman pase men ou fèmen l. Men ou pa li mesaj lan epi ou pa fè anyen. La, men rezilta ou, se sa ke l ap ba ou. Vwala, w ap wè tout eleman sa yo. Tout eleman sa yo, pa bliye mwen di w, se pa eleman ki itil anyen, se eleman initil. Sa vle di se yon seri de fichye viris ki sòti nan entènèt avèk nan kli, movèz kli, avèk tou nan aplikasyon ki pa ajou nan òdinatè an, epi avèk yon sèten tou de telechajman, chak aplikasyon telechaje sou entènèt, ebyen li gen yon fichye endezirab ke li pataje avèk òdinatè a. Ki kote fichye sa yo ale? Se dirèkteman kote w wè men nou la. Se la fichye sa yo, yo menm yo vini. Ebyen, dè ke ou toujou fè check-up sa yo, ki avantaj li bay machin ou? Premyèman, li bay machin ou yon avantaj dafichaj. Avantaj dafichaj ke li bay machin ou an, li pèmèt ke machin ou an toujou klè, oubyen liminozite machin ou toujou oke. Li toujou pèmèt machin ou demare ankò pi lib, pi legal. Li pèmèt ankò òdinatè ou an, li fonksyone ankò an plis ke 37% davantaj. Ya, mwen pa di 50% davantaj, paske lè w fin rive la, ou siprime fichye sa yo, se poko tou. Lè la pral rive 100% nòmal la, m ap gentan di w. Kisa m ap fè? M ap prale sou klavye mwen, m ap peze kontwòl A. Lè m peze kontwòl A, ki rezilta w wè li ban m? Ou wè, li seleksyone tout fichye yo. Wè, ou kapab remake, li seleksyone tout fichye yo. Ebyen, pandan ke li seleksyone tout fichye yo, kisa mwen menm m ap fè? M kapab fè klik dwa sou li. Si w gen Windows 11, la, w ap wè kote gen ti kòbèy la la. Epi, nan tout Windows yo, li fò posib pou wè, si w chèche, w ap wè kote li genyen yon kwa tout an wouj, oubyen w ap wè li gen yon ti kòbèy ki di w ka siprime yo la. Men, m ap prale nan pwosesis pi nòmal la. M ap fè klik dwa. Lè m fin fè klik dwa, Windows 11 mwen genyen an, li pa bay mwen siprime la, li ban mwen an yon ti kòbèy. E si mwen vle tou pou m kapab fè parèt siprime a, m ap prale nan afiche plis dopsyon pou Windows 11 la. Otomatikman la, mwen klike sou plis Windows, plis dopsyon, l ap voye mwen la, m ap jwenn mo siprime a. Kounye a sa m ap fè, m ap apiye sou li touswit. Epi mwen siprime. W ap gade, w ap gade. La, la, wè, 296 eleman. Lè ou rive la, l ap gen yon eleman, yon fichye malveyan ki souvan konn di w li pa vle siprime. Men pa kont, m ap tounen pou li. Li pa siprime, m di, wè, m kwochte l, m di fè sesi pou tous les éléments. Epi m di rekòmanse, poutan sa pa siprime l. Ebyen, m ap prale nan inyore. Ok. La, ale nan inyore. Ok. Ok, li fin siprime tout fichye yo. Ebyen, ou wè, ou ka remake sèlman fichye malveyan sa ki rete. E menm si m ta di m ap pral siprime la, wè, li p ap di, li p ap siprime. Kisa l di w? Li di w cette action ne peut pas être réalisée, car le fichier est ouvert dans Apaware Android Diamond.exe. Alò la, li di m fichye sa a louvri nan yon zòn. Pou m kapab jwenn zòn sa ke li di m fichye a louvri a, m ap pral klike la pou m wè. E m ap klike la. E ok. Bon, kote l louvri an, petèt se nan menm aplikasyon ke m ap anrejistre ekran an. Mwen p ap ka al fèmen aplikasyon an pou evite ke window, videyo an pa pèdi. Alò, m ap prale yon lòt kote, yon lòt fason ankò, n ap pral wè. Kounye a m fèmen espas la. Donk, mwen te mete aplikasyon m yo envizib, m ap mete yo vizib. Kounye a, kisa m ap pral fè? M prale nan kòbèy. Lè m ale nan kòbèy lan, wè, vwala, men tout fichye m te siprime yo, kote yo vini ankò, yo tounen la. Kisa m ap pral fè? M ap prale, m p ap fè anyen la, m ap fèmen fichye m epi m vini m fè klik dwa sou kòbèy, m ap di vide, valide, m ap di vide le kòbèy. Epi la, mwen vide kòbèy mwen la, tout fichye yo, yo menm, yo disparèt. Alò, èske m ka kanpe videyo a? Non, m poko kanpe videyo a. N ap prale ankò nan lòt, n ap kontinye avèk check-up yo. W ap prale nan òdinatè w, w ap klike nan touch demaraj lan, nan bouton demaraj lan, oubyen w ap prale nan òdinatè w lan, w ap apiye sur le touche de démarrage, oubyen le touche Windows. W ap wè touch Windows lan, yon touch nan klavye a ki gen yon ti drapo ladan. Ebyen la, vwala, w ap klike sou li. Padon si w ta tande yon ti bri, ebyen ou konnen, se nan yon chanm fème ke mwen ye. Tout lòt son yo ap parèt an background. Donk, ok, se mwen menm k ap pale, se mwen pou tande. Mèsi. E n ap prale. Donk, ou fè yon klik sou touch demaraj lan. Lè ou rive la, l ap mennen w nan meni machin nan, ou di mwens nan plaj d'application. Lè ou rive la, kisa ou pral fè? W ap pral apiye sou klavye, w ap tape CMD. CMD. Ok. Lè ou rive la nan CMD, l ap make invite de commande. Kisa ou pral fè? Ou kapab egzekite l an administrasyon. An administratè. Mwen li afiche touswit la, m pa bezwen fè klik dwa sou li paske Windows 11 ke mwen genyen, men m te ka fè klik dwa sou li, epi m di egzekite. Pou Windows pa w la, li fò posib se konsa pou fè l. Pase pa chemen sa, fè klik dwa sou li, sou CMD ou louvri an, epi di egzekite, w ap di egzekite an fòm d'administratè. L ap voye w nan yon lòt fenèt. W ap di ok, wi, louvri. Ok, lè w rive la, l ap louvri konsa. Ann ale, n ap pral wè kisa n ap pral fè. Pa bliye, n ap pale de amelyore vitès òdinatè w la, oubyen fè sèvis nan òdinatè w lan pou l kapab pi rapid. Se sa ke nou pote pou w nan videyo sa a. Nou p ap antre twòp lòt bagay. N ap pale w sèlman de vitès. Tout sa ki ansanm de eleman ki ka pèmèt òdinatè w pi rapid. Kounye a la, kisa? So, mwen vrèman eskize etranje m yo, paske mwen genyen anpil, ok, mwen te pran yon ti poz. Wi, lè ou parèt la, lè ou parèt la nan plaj sa, oubyen nan fenèt invite de commande lan, w ap remake la, ou wè l make administratè, command prompt. Donk, nenpòt lè ou louvri aplikasyon sa, toujou verifye si w louvri an administratè. Gen aplikasyon yo p ap ba ou fè, gen bagay yo p ap ba ou fè ladan si ou pa an mòd administratè. Donk, n ap prale wè konbyen astis ke nou pral pase pa li la. Sa m ap pral fè, pou toujou rapidite, pou rann Windows mwen rapid, pou rann òdinatè mwen demare byen. Kisa m al fè? Lè m rive la, m ap sèlman tape dir. M fè espas, epi m di slash s. Nou kapab wè. M di dir slash s. Dir espas slash s. Epi m fè enter. La a, n ap remake tout fichye, dosye ki nan òdinatè m lan, ebyen, command prompt lan li menm, l ap verifye tout pou mwen. Wè, l ap verifye tout pou mwen. E dèke li ta jwenn yon fichye endezirab, yon fichye malveyan, M ap prale, m ap tounen menm kote m te soti an pou m al montre nou kote li voye l, kote li analize l ale. Ok, la n ap prale, l ap mache. Sa se fichye yo, pa enkyete nou. E m ka kontinye fè yon lòt travay. M ap louvri yon lòt ankò. Pandan sa ap travay la, m ap louvri yon CMD. Nou ka remake, e, ya, nou ka remake, sa ap travay. M ap ekri dir. Right? M ap ekri ankò dir. Nou wè, lè mwen ekri dir, m ap fè sèlman espas epi m di enter. La a, men tout fichye òdinatè m nan. Men yo. Donk, e se byen. Kapab gade, sa se aplikasyon mwen gen enstale, tout lòt bagay, sa mwen fè, mwen, et cetera. Sa se tout. Ok, m ap tape CLS, nan espas la. Voye, epi m fè enter. E, padon, mwen pa te nan espas. E, pou bagay, m ap di CLS, m fè enter, ki vle di clear. Mwen clear espas la. Nou ka remake, òdinatè m nan, li menm, li kontinye ap egzekite, ap netwaye toujou. La, kisa m ap pral fè la? M ap prale toujou. Wè, m ap prale toujou. E nan menm sa, m ap di dir. Wè, m ap dir, e m ap klike sou dir, epi m ap fè 2 pwen, epi m di C ki se, C a reprezante e lokal machin nan, disk lokal machin nan, epi m di enter. W ap wè, la, l ap bay mwen repètwa de C, user HP. Sa se non òdinatè mwen an, fichier introuvable. Sa vle di pa gen lòt bagay ke jwenn ankò, li jwenn sèlman non òdinatè mwen an. Gen anpil bagay nan kòmand yo mwen gen pou m pote pou nou, pou nou kapab donk demare avèk yon vitès ki pafè e nan sa ki gen a wè avèk teknik parametraj la. Pa bliye sa n ap pale de li la, se pa yon bagay ou aprann e tèl ke nan yon kou ke w ale fasilman. Sa, w ap jwenn li nan sistèm parametraj la. Sa se ou menm ki pou fè rechèch pou genyen jan de kou sa yo, jan de astis sa yo. Ok, donk lè mwen vini la, li fè sa. Se de menm ke m ap pral montre nou, si m ta vle, e si m ta vle al check up òdinatè mwen an ankò, nou ka remake, mwen louvri yon fenèt. Ebyen, fenèt sa ke m louvri an, m ap prale nan CPC. La, n ap wè, non PC mwen an se C. Wè, CC. Leur durée de démarrage est imminente, estimation 4 minutes. Donk, e travay ke mwen t ap fè sou machin nan, li mande m pou m redemare machin nan. Wè, sa vle di pou preparasyon an, li pa fòseman ap mande w li tou. Men machin mwen an ta sanble rankontre avèk yon fichye ki pa te, ki pa t, ki te lan sante. Alò la, li mande m pou m kapab redemare l. Mwen p ap pran redemare paske m p ap ka fèmen redemare machin nan sou fenèt ke m te gen ki louvri yo. Mwen tou konseye w toujou anrejistre tout sa ou t ap fè sou òdinatè ou avan ke ou fèmen òdinatè ou. Donk, m ap di pa mentenan. Kounye a mwen, aprè lè m fin fè sa m ap fè avan 4 minit lan, m ap gentan prepare òdinatè m pou mwen kapab fèmen l. Ebyen, donk, mwen kite nou la avèk videyo sa, m ap tounen pa la swit avèk yon lòt videyo ki toujou sou menm vitès, ki toujou menm bagay la. Se te pati 1, m ap tounen nan pati 2 a pou nou. Bèw. Men pa kont, abòne. Si nou pa abòne, n ap dekouraje m. La, nou ka gade, de 17 a rive jodi an, mwen gen sèlman 23 abòne. E mwen pa kont avèk moun ki pa abòne yo, men gade videyo. Tankou yon videyo konsa. Alò, videyo a nan men w, pouki ou pa gade l, w a pral tripote moun, di m gon òdinatè ki pa vle mache, la bagay, kisa pou m fè, moun nan di w ap vin ak 150 dola pou mete l ajou pou ou. Poutan, ak sa ou t ap ka rezoud li. Gade videyo yo, zanmi m, konnen, nou konn gen ti tèt di tou. Padon, e si m fwase nou. Alò, se byen sa. Se konsa m te fini videyo a. Mèsi, tchaw. A la pwochèn.